Bonswa e yon gran salitasyon avèk tout fanatik Boul Cho 345 TV. Kòman nou ye? Mwen espere nou anfòm e jounen li menm li oke pou nou tout. So, nou back ankò la nan yon nouvo videyo sou tout platfòm nou yo kote nou pote Boul Cho. Ebyen, boul kraze bank jan nou menm nou toujou fè sa. E jodi a la li menm ki se samdi e weekend. E jodi a li menm ki se premye fevriye 2025 lan. E nou prezan avè w ankò la kote nou menm nou toujou prezan nan lè sa a. Ok. Pou nou pote, enben, pwobabilite pou ou menm kapab al tante chans ou pou tou lè 3 tiraj aswè a la a. E zanmi rete la sou videyo a. Pa avanse l pou ou menm pa kouri al avanse e pou al pran boul jis dèyè. Ok, donk rete jiska la fen videyo a la pou ou menm ka tande tout enfòmasyon mwen menm mwen pral pataje ansanm avèk ou ki gen arevwa a bòlèt. E pa bliye ou menm ki bezwen antre nan VIP an, enben se kontakte nou nan nimewo sa ou wè ki anlè ekran an ki se plis 1 809 e 994 06 97, enben se nan nimewo sa ou kapab kontakte nou. E si tout fwa ou menm ou gen ide vin fè pati de fanmi Boul Cho 345 TV, e pou antre nan VIP a pou vin pran boul ou, pou vin pran maryaj, pou konnen nan ki tiraj pou ou menm jwe, pou kapab rive, enben, bingo. Donk, pa ezite, se kontakte nou nan nimewo sa m di ki anlè ekran an, si tout fwa ou menm ou bezwen antre nan VIP an. Enben, si se premye fwa ou fèk tonbe sou videyo nou yo, oubyen ou fèk ap fè konesans avèk platfòm nou yo, enben, sa ki enpòtan pou nou, lè ou fèk tonbe sou youn nan videyo nou, se lè ou menm ou abòne avèk tout platfòm nou yo, ki se YouTube, Facebook, TikTok avèk Clapper. Ok, donk se tout platfòm sa yo nou menm ou kapab jwenn videyo ki gen rapò a Boul Cho 345 TV. Ok, lè w abòne, si ou sou YouTube, enben, zanmi m, peze ti klòch notifikasyon ou wè a, w ap wè li, l ap ba w yon fenèt kote w ap jwenn e 3 mo, w ap jwenn men esansyèl lan, w ap wè pèsonalize a, w ap vini sou pèsonalize, w ap retire l sou pèsonalize a, w ap mete l sou tout. Konsa a chak fwa nou menm nou lage yon videyo sou chanèl la, enben YouTube li menm l ap notifye w de videyo sa nou lage an. Ok, si ou sou Facebook, lè w fin abòne, se kite yon like sou videyo a, kòmante l, ekri nan espas kòmantè yo depi ki kote ou menm w ap enjoy videyo nou yo. Ok, epi pataje videyo a avèk yon frè, yon zanmi ki konn jwe bòlèt, enben pou li menm kapab vin benefisye de avantaj sa a Boul Cho 345 TV li menm ap bay sou tout platfòm nou yo kote nou pote boul cho pou tout yon nasyon. Ok, nou pote boul pou ou menm kapab al jwe bòlèt, enben pou rive bingo. Enben, e ou menm ki gen kèlkeswa tip daktivite ou genyen pou ane 2025 la la, oubyen yon biznis an liy, ok, ou kapab toujou kontakte nou si ou menm ou bezwen pwomosyon pou biznis sa. Kontakte nou nan menm nimewo ki anlè ekran si tout fwa ou menm ou bezwen yon aktivite konsa. Ok, donk pou aswè a la, nou gen sèlman 4 boul ki prezan avè nou la pou sou tablo a la, pou tiraj aswè a la, e nou gen 4 maryaj, nou gen sèlman 2 loto, epi pa bliye n ap toujou konsidere, enben, pwent loto pou tiraj maten yo, alò tiraj maten yo pou tiraj aswè a. E pa bliye, rete la sou videyo a pou ou menm pa rive rate anyen jan m di a ke mwen pral site la pou boul cho 345 TV. E bon, jodi a nou wè bòlèt la li menm pou tiraj maten an, li menm l ap jwe ansanm avè nou, bòlèt la fè n pase blanch. Nou pa bay anyen. Donk, nou pral wè sa n ap pote pou ou la pou e pou tou lè 3 tiraj aswè a la. Donk, rete la, rete branche pou ou menm pa rate. Enben, sa nou menm nou pral pataje ansanm avèk ou la nan videyo sa la. Pa bliye m toujou di, enben, si ou menm ou fèk tonbe sou videyo nou yo, meyè fason pou motive nou plis pou pote plis videyo pou ou, se lè ou menm ou abòne avèk tout platfòm nou yo. Epi pa ezite pataje videyo yo, like yo, kòmante yo. Nan espas kòmantè yo m toujou di ekri nan ki vil, nan ki peyi nou menm n ap swiv Boul Cho 345 TV. A chak fwa nou jwenn videyo m yo, nou kòmante, nou like yo, enben nou menm nou di m, enben se travay plis pote plis boul pou nou, pou nou menm al tante chans nou. Donk lè nou jwe nou genyen, sa fè m plezi. Ok, sa fè m plezi lè nou di yo bonèt la e ke nou genyen. Donk sa fè m plezi. Enben, pou aswè a la, nou pral prezante w pwobabilite nou genyen pou aswè a la, pou tou lè 3 tiraj aswè a la, jodi a li menm ki se samdi e premye fevriye 2025 lan. Enben, n ap pati konsa, nou gen premye pwobabilite nou la ki se 10 nan bòlèt. E nou gen 37, nou gen twazyèm boul nou ki se 67, nou gen 57 pou nou fini pou bòlèt. Ebyen, pa bliye m di nou gen 4 maryaj. Nou gen premye maryaj nou ki se 76 pa 30, nou gen 89 pa 67, nou gen 95 pa 97, pou nou fini nou gen 57 pa 37. Pa bliye m di nou gen 2 loto. Enben, premye loto nou ki se 457, nou gen 957 pou nou fini pou loto. Men n ap toujou konsidere menm pwent loto maten an pou pwent loto aswè a la yo. Enben, se la nou mete yon fen avèk pwobabilite nou menm nou te genyen prezan pou tou lè 3 tiraj aswè a la. Enben, nou swete w bòn chans avèk ou menm ki pral jwe bòlèt. Ok, donk, pa bliye rezon ki fè kòmsi nou menm nou pa ka konfime w nan ki tiraj pou jwe sou platfòm nan, se ke se nan VIP a nou menm nou fè sa. Lè w peye w antre nan VIP an, enben, ou konn nan ki tiraj pou ou menm jwe tèl maryaj e w ap jwenn maryaj pa w pèsonèl, w ap jwenn boul gen boul ke mwen menm mwen bay nan VIP an la, ou p ap jwenn sou platfòm nan la. Donk, li enpòtan pou ou menm si w bezwen konn nan ki tiraj, nan ki boul pou jwe, nan ki tiraj, ebyen se kontakte m nan nimewo sa ki anlè ekran ki se +1 809 994 06 97. Ebyen se nan nimewo sa ou menm kapab kontakte nou si tout fwa ou gen ide antre nan VIP boul cho 3 4 5 TV. E pa bliye, pi gwo fòs nou menm nou ka ban mwen nan travay sa m ap fè a ki se pote boul cho pou nou chak jou, pou tou lè 3 tiraj yo ki se maten epi aswè. Ebyen se lè nou menm nou abòne avèk platfòm mwen yo, epi nou kòmante yo, epi nou like videyo yo. Se ke lè m like, lè m nan live tou epi nou pataje videyo yo, pataj yo enpòtan anpil pou mwen. Donk nou pa ezite, an nou grandi platfòm nan, an nou kenbe nou an vi. Mwen menm m ap kenbe nou an vi avèk boul mwen yo. E depi nou nan boul cho 3 4 5 TV, nou benefisye de yon pakèt bagay. Donk pa ezite, lè n tonbe sou videyo yo, se abòne, kite yon like, epi kòmante. Nan espas kòmantè yo, di m depi ki kote ou menm w ap enjoy videyo nou yo. Epi, pataje videyo a avèk yon frè w, yon zanmi w ki konn jwe bòlèt, ebyen pou li menm tou, kapab bingo pou tou lè 3 tiraj yo. Ebyen, se la nou mete yon fen avèk videyo a, m rete kwè. Pa bliye m di, ou menm ki gen yon aktivite ou bezwen pwomosyon pou li, ebyen ou kapab toujou kontakte nou nan Boul Cho 3 4 5 TV. Nou pwomote biznis online, kèlkeswa tip de biznis ou genyen, ebyen n ap pwomote l pou ou. Ebyen, tchaw, se la nou mete yon fen avèk videyo a. N ap kwaze nan rezilta live pita.